Medam e mesye lasosyete, popilasyon an oblije mete 2 men nan tèt akoz anpil dwòn kamikaz e anpil kout bal k ap pete nan kapital peyi a. Genyen nan zòn Matisan, zòn Vilaj de Dye, anpil dwòn kamikaz deja eksploze e nou pral tande detay sa yo talè konsa. Ki objektif eksplozyon sa yo? Ki objektif kout bal sa yo? Ebyen pèp ayisyen, selon wo kòmandman polis la, se pou kapab rekipere zòn Matisan, ouvri wout Matisan e menm derasine gang k ap feraye nan Vilaj de Dye. Anpil anpil kout bal, anpil bal avèk dè zam otomatik, e Ti John pral ban nou detay puiske operasyon lapolis la pa kanpe nan zòn Matisan. Men byen avan nou vanse nan dosye Matisan, fòk nou di w tou nan Kwadèboukè, operasyon lapolis la pa kanpe. Lapolis kontinye ap batay avèk chèf gang Kwadèboukè a ki se Lanmò 100 Jou. Divès sòlda kontinye ap tonbe. E touswit aprè nou pral vini avèk yon lòt emisyon la kote nou pral fè w wè dè zimaj sou antèman ki genyen nan zòn Kwadèboukè a. Paske lapolis li menm l ap frape serye. Nou gen enfòmasyon sa a, nou pral vini avè l nan lòt emisyon ke n ap pibliye pita. Men pou kounya, nou prale dirèkteman nan Vilaj de Dye, nou prale dirèkteman nan Matisan avèk Ti John ki deja branche ansanm avèk nou. Ti John, an nou balanse rapidman mon frè nan Matisan, nan Vilaj de Dye, puiske genyen anpil anpil kout bal k ap pete nan zòn sa a e divès dwòn deja eksploze, sa ki ap taye yon perèz nan mitan popilasyon an, sitou zòn ki tou pre yo. Moun yo vrèman vrèman fistre pa rapò avèk eksplozyon e kout bal ke y ap tande jiska minit n ap pale la a, operasyon yo ki pa kanpe, tire yo ki pa kanpe nan zòn Matisan ak Vilaj de Dye. An nou balanse e di a entènot yo kisa bagay lan ye egzakteman Ti John, an nou balanse mon frè, kòman sa ye? Dwòn kamikaz pa sispann tonbe nan katye popilè yo nan Pòtoprens. Depi yè swa rive jiska moman n ap pale la, anpil izaj de dwòn kamikaz fèt nan divès katye nan Pòtoprens, tan se o nivo Kafou Fèy, tan se o nivo santrevil, e nan moman menm ke n ap pale a la, fenk gon lòt dwòn ke yo lage o nivo de Vilaj de Dye. Enben, nou konnen yè swa anpil moun te fistre, anpil moun te pè pa rapò avèk, enben, kalte kout zam otomatik ke yo t ap tande. Enben, kout bal otomatik sa yo, yo t ap tire pi presizeman nan zòn Matisan, nan zòn Vilaj de Dye. Enben, se sa ki ta pral fè tou ke lapolis li menm itilize anpil dwòn kamikaz dèyè bandi yo, e bandi yo tou t ap itilize anpil kout bal dèyè dwòn yo ki t ap pran direksyon Vilaj de Dye. E tout sa pou n di w ke, enben, yè e pou louvri jodi a, bay gwoup, alò, se fèt gwoup gang 5 segond lan nan Vilaj de Dye. Alò, mwen menm pèsonèlman, m pa raple m konbyen ane ke yo genyen depi ke yo ap opere, men gwoup 5 segond sa, li sanse pran egzistans depi aprè lanmò Arnel Joseph, nou konnen ki te ap bay pwoblèm sou Bisantnè a, enben depi aprè lanmò Arnel Joseph, enben gwoup 5 segond lan ta pral sanse pran nesans avèk Izo. Donk Arnel li menm lè l te la, baz la te gon lòt non. Donk lè Izo vin vini ansanm avèk towo sa ki ap dirije ansanm avèk li ki se Manno, enben mesye sa yo vin bay baz la yon lòt non ki se 5 segond. Enben depi aprè lanmò nou kapab di w Anèl Joseph, enben baz la te vin sanse pran yon lòt tournure, enben se 5 segond ki ap frape. E depi aprè lanmò Jovenel, se pa Jovenel, poukisa non Jovenel vin nan bouch mwen konsa, aprè Anèl, lanmò Anèl Joseph, donk depi aprè lanmò Anèl Joseph, enben se 5 segond k ap frape, rive jiska moman jodi a la. Donk jodi a se fèt yo, donk m panse petèt yo ka nan yon 5 an la, li pa plis, li plis, depi avan Jovenel, e 5 segond te gentan egziste, yo prèske yon dizèn ane la. Si m ap fè kalkil yo byen, yo ka prèske nan yon dizèn ane depi ke yo ap frape. Donk, 5 segond ap frape toujou. Donk, nou konnen gwoup gang sa e ki fè anpil mal avèk popilasyon ayisyèn nan. Yo patisipe nan anpil deblozay ke gang yo menm yo fè nan kapital la. Dayè, gwoup 5 segonn sa w ap jwenn yo, yo te patisipe nan kraze Belè, yo te patisipe nan kraze, alò lè m di kraze Belè, m ap pale de Solino dizon, yo te patisipe nan kraze Solino Fon Nasyonal, yo te patisipe tou nan Mirbalè, yo patisipe tou nan Monri, nan Sen Mak, ok, yo patisipe nan Kenskòf, yo patisipe nan santrevil la, nan Kafou Fèy. Donk gwoup gang sa, Aprè si w di, si w ap pale de 5 gwo gwoup gang ki genyen nan kapital la, ou pa ka pa mete Izo 5 segond ladan l, kote ke mesye sa yo menm, yo konsidere yo kòm, enben, pami gwo gwoup gang ki genyen an Ayiti. Donk, si w pran Ti Lapli, gwoup gang Gran Ravin, ou pran Lanmò 100 Jou, ou pa ka pa pran Izo, ou pa ka sote Krisla tou. Ok, apre sa ou ka ale pran Barbecue, kòm nou konnen se li menm nan yon sèten moman ki te pòt pawòl Viv Ansanm. Donk nou ka toujou pran misye. Men ou pa ka sote gwoup gang sa. Donk gwoup gang sa ki ap bay anpil pwoblèm, yo touye anpil moun, yo kidnape anpil moun, yo vyole anpil moun, sitou nan moman nou sonje te gen batay sou wout Matisan an, kote ke gwoup gang 5 segond sa menm, li te enplike li ansanm avèk gwoup gang Gravin nan, kote ke yo t ap batay anfas gwoup gang Krisla nan Fontamara. Enben, mesye sa yo te fè anpil dega, te anrejistre anpil dega sou wout la. Bon, m p ap di sou wout la, ann di o nivo de Matisan, o nivo de Fontamara, yon pati nan Fontamara. Donk, mesye yo te vrèman fè anpil, anpil dega. Donk, lè dega sa yo vin anrejistre, lapolis te menm tante fè dè entèvansyon pou te fasilite ke yo kraze gwoup gang sa. Men nou konnen, jan m toujou di l, ke, enben, lapolis li menm li sanse politize. Donk sa vin fè ke, enben, batay yo ta dwe mennen pou kraze yon seri de fwaye de gang, li vin pa sanse abouti. Donk yo prefere tou senpleman fè yon entèvansyon la, epi retire kò yo, kite gang nan kontinye frape. Gang nan kraze pakè Pòtoprens, nou tout sonje istwa pakè Pòtoprens avèk gwoup gang 5 segond, paske Izo a maintes reprises te vèse lajan pou te libere divès sòlda ke l te genyen ki te anndan, ki te nan prizon, yo te peye avoka, peye komisè gouvènman pou fasilite ke yo libere bandi yo. Donk, bandi yo pa t janm libere, e se sa ki vin lakoz ke Izo pran zam kont pakè de Pòtoprens, al kraze, enben, e sa mete l deyò. E Teyat Nasyonal, menm kad figi an, HSI ki twouve li tou menm pèp lan, laprimati, menm kad figi an, paleman ayisyen an, donk yo pa ka fonksyone nan zòn sa yo akoz, enben, e zak vyolans gwoup gang 5 segond lan li menm li ap anrejistre nan zòn sa a, donk yo te oblije, e leta te oblije kouri kite zòn sa a, moute pi wo. Donk, e gwoup gang sa a, e jodi a la, yo ap fete. Depi yè swa vè minwi, inè di maten, se foul otomatik ki t ap pase, enben, nan santrevil lan, kote ke anpil moun te kapab tande, enben, kalte kout bal ki t ap tire. Malgre sa, pa vrèman gen yon entèvansyon de fòs lòd yo, apa de lage kèk dwòn kamikaz. Pandan m ap anrejistre kapsil sa la, gen nenpòt 2 dwòn ki gentan tonbe la o nivo de santrevil la. Donk, apa de lage kèk dwòn kamikaz, donk pa vrèman gen anyen ki fèt vrèman pou te anpeche gang sa li menm li kontinye fete. Donk, gang sa, si leta ayisyen t ap pran tèt li, t ap pran responsabilite l, jounen jodi a gwoup gang sa pa ta dwe kontinye ap fete, kontinye ap kale kò yo nan figi moun. Izo pa ta dwe kontinye egziste. Paske, enben, mesye sa yo tèlman bay pwoblèm avèk popilasyon ayisyèn nan, tèlman bay pwoblèm avèk Leta, donk Leta te sipoze fè an sòt ke yo eradike mesye sa yo, ratibwaze yo, enben, fè zòn vilaj la tounen yon espas kote ke yo fè bèl plaj, bèl otèl pou fasilite ke, enben, gen envestisman ki fèt pou touris kapab vini nan peyi a. Men se pa sa ki enpòtan pou yo, enben, pou politisyen yo. Sa ki enpòtan se jere bandi sa yo pou kapab kontinye fè yo frape pou yo lè yo bezwen yo, oke? Epi fè yo poze lè ke yo pa bezwen. Donk se konsa yo itilize nèg sa yo kounye a la. Donk ou ka konprann ke Erik Prince gen 1 an depi l ap fonksyone an Ayiti, epi ke ou pa janm tande ki entèvansyon ke Erik Prince fè vrèman pou ta kraze menm yon fwaye de gang. Apa de itilizasyon de dwòn kamikaz ke y ap fè o nivo de santrevil. Apre sa, pa gen anyen ankò. Donk ou pa tande ki operasyon gran anvègi yo mennen, ki zòn ke yo rekipere vrèman. Donk chèf lapolis la t ap plede fè elòj ke yo mennen operasyon anba lavil, yo sesi sela se lòt bò. Pandan se menm anba lavil sa l ap pale de li an, bandi kontinye ap bay pwoblèm ladan l. Aktyèlman la, nan Kenskòf, a plizyè repriz, DG lapolis la pale ke yo rezoud pwoblèm Kenskòf la. Pandansetan, aktyèlman n ap pale a la, bandi kontinye ap mete dife nan kay moun o nivo de Kenskòf. Pa egzanp, nan Jèlen, anwo nan tèt mòn Kenskòf, gang yo boule divès kay abitan yo. Anlè nan tèt mòn, yon seri kote lapolis vrèman pa ka rive wi. Bandi yo mete dife. Donk sa vin fè ke, enben, malgre deja li menm li di w yo pran kontwòl Kenskòf, yo repran kontwòl yon pati nan Kenskòf, malgre dènyèman yo te fè yon operasyon trè miskle, jiskaske yo te anonse ke yo touye yon dizèn, yon kenzèn bandi, men sa pa anpeche ke sa ki rete yo kontinye ap bay pwoblèm. Donk kisa ki anpeche vrèman ke yo mennen operasyon de grande envergure pou yo repran Kenskòf? Donk jiskaprezan, bandi yo kontinye okipe teritwa yo. Gade jounen jodi a gwoup gang 5 segond ap fete, aprè demen ou pral jwenn lanmò 100 jou k ap fete, aprè nan mwa k ap vini w ap jwenn Ti Lapli oubyen w ap jwenn Jeff Kanaran ap fete. Donk tout pwoblèm yo kontinye rete. Epi yon lòt bò, fò n di w ke lapolis la li menm li kontinye ap miltipliye rankont avèk divès patnè ke li genyen. Ebyen fwa sa se avèk Inyon Ewopeyèn kote ke yè lapolis mete yon nòt deyò e kote ke yo te resevwa jedi pase a, enben, yon delegasyon Inyon Ewopeyèn ki te pase vizite yo pou te kapab, enben, fè yo pa de yon pwojè Inyon Ewopeyèn genyen pou polis la. E pwojè sa se kisa l ye? Enben, se konstriksyon 5, enben, nouvo baz operasyonèl nan depatman Lwès la, enben, sèlman. Donk, sa, e pwojè a se kisa? Se, enben, 5 nouvo baz ke Inyon Ewopeyèn pral konstwi pou polis la nan depatman Lwès la pou fasilite ke batay kont gang la li menm li kapab fèt. Enben, pwojè sa se yon pwojè k ap koute 10 milyon dewo e se yon pwojè ki vrèman anbisye kote ke yo prevwa reyabilite, enben, e konstwi, enben, 5 baz avanse pou kapab ede lapolis li menm li kapab konbat gang yo. Bon, yo byen di, yo di reyabilitasyon e konstriksyon. Donk, lè yo pale de reyabilitasyon, paske gen yon seri de baz ki ka sèlman reyabilite, kòmsi pase men ladan yo, epi gen lòt yo kapab konstwi. Pa egzanp, m panse baz ki Dèlma 2 a, tankou avyasyon an, se an palan de baz Simo a, donk yo kapab ajoute lòt bagay ladan l pou fasilite ke, enben, li plis, li gen plis materyèl pou batay kont bandi Babekyou yo. Ok, tankou baz tou, e baz Bòyòd la ki sou Fon Nasyonal, li bezwen anpil mwayen tou pou kapab sipòte lòt polisye ki konn al fè entèvansyon o nivo de Solino. Donk, san konte lòt baz ke yo konte konstwi. Donk, se yon pwojè 10 milyon dewo ke, enben, Inyon Ewopeyèn avèk OEA li menm, li sanse pral finanse la pou lapolis la kapab, enben, genyen 5 nouvo baz ki operasyonèl nan batay ke y ap mennen kont gwoup gang yo. Epi, lòt enfòmasyon, se ke se yon bon nouvèl fwa sa, ke n ap fini, zanmi entènot, pou nou kapab di w etidyan ENS yo. Nou sonje depi anviwon 2 semèn, etidyan ENS yo te sanse antame yon mobilizasyon kote ke yo t ap denonse ansyen minis lan ki se minis Antoine Augustin ki te pran desizyon pou koupe enben, yon pwotokòl ke ministè edikasyon nasyonal te genyen avèk leta, alò, avèk inivèsite leta ayisyen, sitou ENS, kote ke, enben, pwotokòl sa te di klèman ke, enben, aprè etid etidyan ENS yo, yo kapab, enben, al fè kou nan lekòl piblik yo, pou fasilite ke etidyan sa yo menm yo kapab travay e ede timoun ki nan lekòl piblik yo tou jwenn pwofesè pou kapab avanse. Enben, minis Antoine Augustin te koupe, enben, kontra sa. Enben, minis, aktyèl minis ki vini la, piske nou konnen gen echanj kabinè ministeryèl ki moute la pandan semèn nan. Enben, aktyèl minis sa ki vini la, ki se Visionnaire Demero, enben, misye rekondwi, enben, pwotokòl la ke minis Antoine Augustin li menm li te koupe. Donk, misye rebalanse l pou etidyan ENS yo. Donk, nou kapab di, kanmenm, se yon bon viktwa pou etidyan ENS yo, e sa pral ede yo kontinye, enben, aprann, e apre yo fini, yo kapab al travay nan lekòl piblik yo pou kapab kontinye fòme jenn gason, jenn fanm, pou demen peyi sa a omwen kapab mye. Paske jounen jodi a la, n ap gade jenès la eta l ye, timoun yo nan lekòl, e nou wè ki aksyon ke y ap poze, e donk sitiyasyon li menm ki parèt trè konplike pou yon seri de jenn gason, yon seri de jenn fanm ki nan lekòl, e pandansetan nou konnen lekòl se la pou prepare yon seri de timoun pou vin sèvi peyi a demen si Dye ve. Lasosyete, louvri zòrèy nou pou n kapab tande sa n pral di la. PM Alix Didier Fils-Aimé, daprè plizyè done enfòmasyon FJKL mete deyò, PM Fils-Aimé, misye fouye men l nan kès Leta. Li rale 52 milyon dola ameriken pou ke l bay avèk Erik Prince, mesye Blackwater dans le temps, men ki se Global Vectus, mesye mèsenè k ap lage dwòn yo, ki jiskaprezan poko netralize okenn chèf gang, poko ni touye, ni arete okenn chèf gang, ki poko debloke okenn nan gran aks woutye nou yo, poko gen okenn fwaye de gang ki demantle. Alòske Fils-Aimé, avèk tout ekip li, yo rale 52 milyon dola ameriken. Sou yon peryòd yon lane, bay mesye mèsenè sa yo. Menm Alix Didier Fils-Aimé sa a, mete avèk tout ekip li. Nèg yo siyen yon kontra avèk yon konpayi etranjè pou vin konstwi 3 prizon modèn an Ayiti. Ebyen kontra sa yo siyen an, yo siyen l pou 50 lane. E aprè ke konpayi sa fin konstwi 3 prizon sa yo, 3 prizon modèn sa yo, kote ke an rezon de 22 dola pwen 5 konbyen chak.